Mwen nan lari an la, m sòti pou m wè kòman Madrid ye leswa. Klima nwèl lan vrèman cho bò isi a. Bon, se tout mond lan. Anpil kote nou pase, se toujou konsa nou wè dekorasyon nwèl yo, tout moun sou fèt, etsetera. Sa vrèman bèl, tout lari yo dekore, bèl limyè, etsetera. Men l fon fredi an Ewòp, anfen. M pa abitye avèk jan de fredi sa yo. Malgre Brezil fè fredi tou, men frèt sa a depase. Oh, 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 m sòti deyò an la, m di m pral fè yon bon mache. E malgre djakèt ki sou mwen an cho anpil, m ap fè leson pa monte desann pou m wè si m a cho enpe. Se vrèman bèl, se moman fèt, kè tout moun kontan. Si n gad sou stati Facebook mwen an, n ap wè yon videyo yon Mawòken pran Uber. Konn tande yon Mawòken fou? Mesye sa kòmanse kakaye, kase kout ri, l mande ki mizik nou vle, nou ba l mizik nou vle, li mete. M rive yon lè m pè tèlman mesye an ap ri, li kontan, li feliz, li di konsa ou dwe jwi lavi, ou dwe kontan, pa kite pwoblèm, pa panse ak bagay demen, etsetera. Se vrèman bèl. Bon, m santi m vrèman kontan. Paske m gentan enjoy vil lan, malgre m pap rete isi an la. 3, 4 jou m vin fè pou m ale. M te vrèman anvi konn Bernabéu, etsetera. Bagay sa, m pa konn non l. Men m twouve dekorasyon an vrèman chik. M fè anpil foto la. M fè ti videyo sa. Men, fredi an egzajere. Oh! Malgre li pa tèlman frèt, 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 men pou jan m wè l ye la, anfen, m pa t mache a gan, pantalon sou mwen an frèt, e m gen lòt rad ki pi cho, m pa t panse deyò a glase konsa. Donk, se moman fèt, m swete tout moun jwaye Noël, yon bòn ane 2024. Malgre ane a poko rantre, m gentan swete nou yon bòn ane 2024. Ke Bondye pwoteje nou tout, ke Bondye beni nou, ke Bondye ouvri pòt pou chak grenn moun ki ap tann yon bagay. Toujou met konfyans ou nan Bondye, pa gen anyen ki enposib. Men sèlman ou dwe fè efò tou, pa sèlman lapriyè, fòk ou correr atrás, jan brezilyen di l lan, pou ka atenn objektif ou. Kè m vrèman kontan pou m swete nou jwaye Noël. Mwen renmen nou tout anpil, chak grenn moun ki sou paj an k renmen m, se yon plezi pou mwen aswè an pou m di w jwaye Noël. Malgre se pa tout moun kè yo kontan, men depi w gen sante, ou dwe di Bondye mèsi, paske se yon bagay ki priyorite nan lavi chak moun. Depi w gen sante, tout rès bagay yo ap vini, w ap kab travay, w ap ka etidye, w ap ka fè anpil lòt bagay. Gran bizou!